Hello, hello guys, mwen te vle moutre nou, sonje mwen te ap tranpe vyann sa, kote ke mwen te moutre nou kote mwen tranpe li, kounye a mwen pral moutre nou kòman nou kapab fè yon fas pou yon très royal. Sa se zonyon pou sòs mwen, nou pa bezwen worry de sa, sa pa ladan. Mwen pran yon grenn zonyon, mwen rache l piti piti, avèk pwavon ki se piman dous, mwen rache l konsa. Epi mwen gen pen, mwen mete pen an tranpe pou mwen kapab itilize li. Epi sa se vyann nan. Mwen ap mete pen, mwen ap mete yon ti pwavon, m ap mete yon ti magi ki pa anpil, yon ti kal magi. Ret branche, m ap vini avèk plis bagay pou nou paske nou konnen fò m prepare. Mwen te deja rache sa deja. Ann ret branche, ann swiv kòman mwen pral fè li, mwen pral mete l sou dife, kòman m ap fè tout sa, m ap montre nou tout bagay sa yo. Ok, mwen pran pen an, mwen pran dlo an, mwen retire li nan yon paswa. Nou wè jan mwen fè li, mwen retire dlo an, mwen mete li nan, mwen retire pen an, epi mwen mete li nan yon paswa, wè. Mwen retire tout vye dlo an, blan an ladan li. Epi sa se vyann nan, m ap pran li, m ap mete li nan vyann nan. Nou pral bwase yo ansanm. Ok. Tout moun pa fè manje menm jan. Tout moun fè manje diferan, tout moun fè manje jan yo konnen. E mwen menm sa se fason pa m. Mwen deja mete epis nan vyann nan deja, li genyen. Mwen mete parsley ki se pèsi. Mwen mete jenjanm ladan li. Mwen renmen fè vyann mwen avèk jenjanm. Li gen jenjanm ladan li. Mwen mete piman ladan li, gen piman ladan li ki te deja fèt nan epis lan. Mwen jis epise li. Nou ka wè gen epis lan ladan l, nou wè. Epi mwen pran pen an, mwen mete l ladan l. Nou konnen pa gen anpil moun lakay mwen. Se mwen menm avèk ti doudou a, mwen menm avèk ti amou an. Se nou de an. So m p ap fè anpil. N ap bwase li pou jiskan li byen bwase. Byen mele yo ansanm. Bon, n ap bwase sa, n ap kontinye bwase sa pou jiskaske li byen melanje ansanm avèk pen an. Men kòman li vin sanble. Pen an ladan li. Men nou pa bezwen worry de sa, nou pa bezwen enkyete nou de sa, paske sa yo pa anyen. Kon l kòmanse bouyi, bon, e kraze l ap pral kraze. So, men kòman li vin sanble. Men kòman li sanble ansanm avèk pen an. Nou wè li byen bèl. Li gen epis ladan l, men kòman li sanble. Ok, sa n ap pral fè, n ap bezwen yon ti lwil nan chodyè nou. M ap mete yon ti pat tomat. Mwen itilize pat tomat sa because it's Alberto, Alberto. Ok, mete yon ti kal pat tomat. Because m pa manje pat tomat. Jis pou bay yon ti koulè. Mete yon ti lwil, m pa mete anpil lwil, se pou m fè vyann nan. Ok. Ok, mete yon ti pat tomat. M ap kite li fri. M te fèmen sa paske l te twò cho. M ap mete sa, ki se zonyon avèk piman nou te rache a. M pa renmen fè manje non. Wouyy! Gen moun ki mete fwomaj ladan li, gen moun ki mete ti bè ladan li. Mwen menm, mwen mete yon ti lwil oliv ladan li pou fri. Epi mwen mete yon ti pat tomat, epi n ap kite sa fri. Ok, so nou wè kòman li ap bagay, li ap fri. M ap itilize yon ti poud magi, yon ti poud magi, yon ti poud magi bè. Yon ti season kreyòl. M itilize sa, li make Creole Seasoning. N ap jwenn li tout kote. Li pa difisil pou n jwenn li. M ap mete yon ti poud ladan li, tou piti. Pa mete anpil. Epi n ap brase li. Ti mamit resto nou ye. Yon ti poud lay. Yon ti black pepper. Epi mwen renmen itilize sa ki se Badia Complete Seasoning nan. M pa konnen kòman yo di an kreyòl. Yon ti kal. Ki vle di mwen itilize yon ti kal nan chak bagay yo. Let me turn this on. Ok, petèt nou ka pi byen wè li. Li frèt men. Frèt kon lèche. Sa se vyann nan. Men vyann nan. M pral vide vyann nan nan sa. Epi, nou ap brase yo ansanm. Rezon ki fè mwen poko eseye pou mwen si tankou mwen vle mete sèl ladan l, paske ou konnen mwen mete asid, epis ladan li, pou si li ta gen anpil sèl pou m pa itilize sèl ladan li. Mwen pa mete dlo ladan l, rezon ki fè m pa mete dlo, paske nou konnen vyann moulen se yon bagay ki toujou ap fè dlo, li toujou ap bay dlo. N ap brase li ansanm. Sorry guys for the noise. N ap brase li ansanm. Kounye a, n ap aplike yon ti sèl tou piti. Nou p ap mete anpil sèl. Yon ti sèl tou piti. Mwen pa manje anpil sèl paske doktè pa vle m manje anpil sèl. Mwen pa manje anpil sèl. Epi n ap brase li. Gade kòman vyann nan bèl timoun. Nou wè? Vyann nan bèl. Li klere nan limyè a. Ou wè kòman vyann nan bèl timoun. N ap kite li bouyi. Wè li fè dlo li pou kont li. N ap swiv toujou. So, nou gade. Men kòman sa ap bouyi la, L ap bouyi toujou. Nou ka wè li, m ap kite dlo an pou jis li sèch anba li. Wè, m ap kite li. Vyann nan vrèman nice. Eskize m guys, se pa fòt mwen m ap fè plizyè manje. Sa se pou yon fritay mari m di m fè pou li. Bon, aswè an li m pral fè pou li la. Se sa, se pou, sa se kòman nou kapab prepare yon fas pou nou kapab fè kòne ansanm avèk, kòman dirè-je, grès pwayal la. Men kòman li vini, men kòman li ye, men kòman m prepare li. Sa se mwen menm, tout moun pa fè manje menm jan. E mwen te vle share sa ansanm avèk nou. Hopefully you guys, this is it. You guys can see it, this is it. It's very beautiful. And my chicken is very beautiful as well. Look at that. I hope you guys, nou te enjoy videyo an. Se pa fòt mwen si ke nou wè mwen pa te ka montre nou tout bagay paske mwen te vin sòti tou. E sa se konsa mwen menm mwen fè li. Sa se mwen menm. Mwen pa konnen pou lòt moun. Èske ou konprann? Men kòman mwen te prepare li. Mèsi paske nou swiv chanèl la. And pa bliye follow, subscribe and comment. Have a good night. Mwen swete nou pase yon bòn nwi. Mèsi bokou. Bye bye. Wow.